Enben, jodi a, nou reyini nan lakou kay Pwospè Lwidò, nan Lachikòt Moje, pou nou pale avèk prezidan Pwospè Lwidò, pou l pale avèk nou de evènman yo aprè tout siklòn yo, kijan pati vodou a ye nan Latibonit, nan ba Latibonit la patikilyèman aprè tout dega sa yo, tout entanperi sa yo, dlo desann, jaden kraze, kay kraze, peyizan gen pwoblèm, enben jodi a nou vin pale avèk Prezidan Pwospè. Kòman w ye Prezidan Pwospè? Enben nou la wi, Prezidan Reginald. N ap gade, nou byen kontan ke ou pase wè nou maten an. Ou pase wè kouman nou ye. Men kisa k te fè nou tris, Prezidan? Se lè a bon pòtan ke nou gade, nou wè, nou tande ke gen yon siklòn, ki se Gistav, ki se Ana, ki se Fayk, ki vini toudenkou sou nou pou pote nou ale. E nou gen dwa di w sa w wè la, Prezidan, mwen menm m nan lakou a, m nan lakou ASBA a, ki se Asosyasyon Zanfan Tradisyon Ba Latibonit, epi mwen se oungan. Nou menm vodouyizan, m gen dwa di w, nou menm ki viktim plis, e se nou k ap kontinye viktim, paske tout moun konnen vodouyizan nan peyi Dayiti, se de mouton san gadò, nou pa gen mèt, nou pa gen moun k ap voye je gade nou, tandike tout sa yo pase, kay pèdi, jaden pèdi, bèt pèdi. Sètadi ke gon bann moun, sitou nan ba Latibonit, ki lage sanzabri. E ou konnen andedan peyi sa a, vodouyizan yo, se nou k ap viktim, menm lè ou te tande yo te pote èd vini la a, nou menm vodouyizan nou konnen èd yo p ap rive anba peristil yo. Enben, se andedan legliz, se andedan tout lòt kote yo prale, nou menm vodouyizan, èd p ap rive vin jwenn nou. Se pou rezon sa a, nou menm vodouyizan. Ki kantite legliz gen bò isit la konsa? Bon, tout kwen an la a gen legliz, prezidan. Sa w tann pa legliz la? Legliz se kote moun k ap pale de Bondye, de Bondye k ap pale de Jezi. Gen anpil konsa bò la? Wi, gen anpil legliz nan zòn nan. Konsa tou, gen anpil peristil tou nan zòn nan. Peristil yo se moun ki andedan yo. Legliz yo se moun ki andedan yo. Sa m ap poze tèt mwen kesyon, m ap mande èske moun ki andedan legliz yo, èske se pa menm moun yo ye avèk moun ki anndan peristil yo? Avèk moun k ap danse vodou yo? E m panse kanmenm tout moun sa yo se yon sèl moun nan yo ye. Poukisa lè gen yon evènman k pase anndan peyi a, yo voye je gade tout moun ki anndan legliz yo epi yo pa voye je gade moun ounsi yo, patizan vodou yo, sèvitè yo, oungan yo, manbo yo? Poukisa yo pa gen yon bagay espesyal pou yo fè ansanm avèk yo? Èske moun sa yo pa nan sosyete a? Mwen di wi, m konnen nou nan sosyete a, paske nou se yon sèl pèp. Nou soti yon sèl kote, nou se yon sèl pèp andedan peyi a. Peyi a pa gen de pèp ladan l.